Non pa m se Freddy Georges, mwen se moun Wanament, mwen se kowòdonatè jeneral Univers Haïti. E se yon antrepriz ki lokalize Limonad nan ri Sent Katrin. M panse kèlkeswa moun ki enterese kapab jwenn nou sou nimewo 38 44 97 60 e 32 63 75 89. M panse se yon plezi jodi a pou mwen pou m kapab patisipe sou plato Kisa w fè? Se yon emisyon ke m renmen anpil e jodi a se yon privilèj pou mwen pou m kapab patisipe sou plato sa a. Bon bagay mesye! Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè ke nou ap gade videyo sa. Pa bliye, nou sou plato Kisa w fè e avèk nou prezantatè nou Jean David. Jodi a mwen gen avèk mwen yon jèn antreprenè e jodi a nou pral fè fas avèk antreprenè sa ki pral pale nou de yon pwojè ekstraòdinè. Pa bliye, toujou abòne avèk paj la. Men avan ke m kontinye avèk pou m prezante nou jèn antreprenè sa, m ap di nou ke Kisa w fè egziste. E fòs la toujou rete gras a sponsò nou yo. Nou tout konnen yo deja e n ap pran yon ti poz pou ke ou kapab wè moun ki ede cho sa posib. N ap tounen. Nou retounen back, mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou branche Kisa w fè. M ap toujou di nou sa, 6000 abòne poko sifi pou nou menm. Eseye pataje paj la. Lè w pataje l, ou fè kè m bat fò. E ou menm k ap gade m la, mwen renmen nou anpil. Jodi a, mwen avèk on gran, on potorik gason. Bonswa, kòman ou ye mon frè? Mwen la, mwen anfòm, n ap kenbe, nou la piti piti, n ap goumen. That's good. Tout bagay anfòm pou ou menm? Rèd, tout bagay anfòm. Ok, jodi a ou sou plato Kisa w fè, kijan w santi w? Ah, m santi m kontan, m santi m an jwa. Dayè se yon emisyon m toujou ap swiv, donk lè ke m wè m sou plato a, m santi m vrèman rejwi. Ok, alò, kesyon an, pa bliye kesyon an se kisa l ye, se kisa w fè? Alò, poukisa w vini la, kisa w fè? Jisteman, nou sanse lanse yon inisyativ ki rele Univers Haïti. Donk, Univers Haïti se yon kabinè de konsèy an responsabilité sociale des entreprises ki sanse pral vann sèvis sou sa ki gen rapò avèk anviwònman. Donk, nan kesyon vann sèvis lan, nou gen yon sèvis ke nou ofri tou, ki se yon sèvis ki gratuit, ki se l'animation environnementale. Donk, Univers Haïti, jan m di l lan, li la pou l kapab bay sèvis ke moun yo kapab bezwen nan kesyon anviwònman. Ok, Univers Haïti, li la pou l bay sèvis sou kesyon d'environnement. Men la sèl choz, èske w kapab di nou ki jan de sèvis ke w ofri konsa? Ebyen, nou bay plizyè sèvis. Pa egzanp, nou vann sa ki gen rapò avèk kesyon jesyon pwojè, montaj pwojè, redaksyon plan dafè, evalyasyon e swivi, evalyasyon anviwònmantal e sosyal, evalyasyon swivi anviwònmantal, eksetera. Ok, se byen. Alò, èske w kapab di nou, nòmalman, ou sou plato, kisa w fè? Ki kote pwojè sa a soti menm? Ah, pwojè sa soti trè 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 lwen. Dabò, nou kapab di se nan yon veritab batay ke nou te ye. Lè n pale de batay, se paske se nan yon konkou ke nou te sanse patisipe ki pral pèmèt nou akouche ide sa ke nou te genyen depi lontan apati de yon pwojè ki reyèl jodi a, ki se Univers Haïti. Pou m kapab di klè, Univers Haïti te patisipe nan yon konkou plan dafè ke Agence Universitaire de la Francophonie te sanse ap òganize. E ke pami 25 moun ki te seleksyone nan 100 moun avan, ebyen Univers Haïti sanse soti sizyèm plan dafè ki reyalize yon pwojè ki vrèman entans pa rapò a vizyon ke l te genyen, e de la pwojè a pral sanse akouche. Waw! Monchè, m felisite w, e se si yonn nan bagay ki trè enpòtan, m ap, moun k ap gade m la, yo lè m fikse kamera sou mwen, chak grenn jèn k ap gade m la, m ap di nou sa sensèman, eseye. Pa janm sispann eseye. E se si m ret kwè ke si w pa t eseye, Univers Haïti pa t ap la. E ou menm k ap gade m la, toujou fonse avèk objèktif ou yo. Paske objèktif ou yo pa sipoze rete la. Yo sipoze dekachte afen ke ou fè siksè avèk yo. Ann kontinye avèk se kesyon yo. Men èske w kapab di nou konbyen moun ki nan staff ou a, mon frè? Nou genyen plis de 10 moun ki ansanm avèk nou. Ok, men ki jan de ta ye 10 moun sa yo? Ebyen, se yon ekip ki vrèman divèsifye. Donk, sa vle di genyen dè jewograf, dè ekonomis, dè sosyològ, dè kominikatè, edikatè, amenajè de tèritwa. Donk, se tout yon ekip pliridisiplinè ki ladann. Ok, men ki fon ki disponib pou pwojè sa a? Donk, nòmalman, se AUF ki sanse kwafe e sipò a pou nou. Men pa kont, se plizyè lòt patnè ki sanse bay posiblite pou nou kapab egziste. Donk, nou kapab di se anviwon de 10 000 dola ki sanse disponib pou sa kapab rive fèt, jan ke nou wè l jodi an. Èske w anvi pataje patnè sa yo avèk nou? Wi, nou kapab. Genyen BRH, genyen AUF, genyen Fokal, genyen Alpha Haïti, epi genyen Fondasyon Sogebank. Jisteman, genyen Fondasyon Sogebank. Ok. Kounye a la, kisa jèn yo kapab bezwen pou kapab entegre nan pwojè sa a? Ebyen, kisa jèn yo kapab bezwen? Pa egzanp, gen yon jèn ki enterese patisipe nan konkou sa a ke RESAC li menm li sanse òganize avèk AUF. Donk, m panse la a, yo kapab jwenn konsiltasyon nan men nou e konsa yo kapab rive benefisye yon finansman tou pou yo kapab lanse yo jan ke nou lanse n jodi a. Donk nou kapab bay coaching nan tou. Ok, kidonk ou ofri de coaching e ou ofri de package kote ke nòmalman si toutfwa jèn nan vini avèk pwojè a, ou kapab ede l elabore pwojè a pou l kapab avanse. Toutafè nou kapab, paske nou gen yon ekip ki vrèman nonbre ki ka ede nou fè sa. Monchè, m gen yon kesyon ki trè enpòtan pou m poze w. Ann ale pou m di w konsa ke lè ke w t ap patisipe nan konkou a, ki pi gwo difikilte ke w te rankontre? M ap tou di tout moun sa, pa janm pran anyen alalejè. M sonje m te gen yon kou kontabilite e ke m te banalize l. Ebyen, lè m t ap monte plan dafè pa m nan, te gen yon egzèsis ki te kole m. E se de la m pral fini pa konprann sa m te bay e lejète sou li an, mwen te fini ta pral peye l. Men malerezman, sa, anfèt, erezman sa pa t rive fèt. E de la tou m pral fini pa konprann, kèlkeswa sa ke yon moun ap fè, toujou pran l an konsiderasyon. Waw, sa vle di ke lè ou te nan inivèsite, ou te inyore kontabilite? Fòk mwen di w, nan etid ke m te fè, m pa t gen kou kontabilite. Men pa kont, mwen te benefisye yon fòmasyon ki te fè ke m swiv yon kou an kontabilite e ke m te inyore l. Se kòmsi m te di m pa t ap gen bezwen pou li. Men pandan ke m t ap travay sou plan dafè pa m nan, fòk mwen di w tou, Univers Haïti se te yon pwojè endividyèl. Men nou menm nou kwè nan pataj. E de la nou pral fini pa seleksyone moun pou kapab egzekite pwojè sa ansanm avèk nou. Sa vle di lè m t ap monte plan dafè a, m te twouve m nan sitiyasyon ki te ekstrèmeman difisil pa rapò a done kontab yo ke m pa t ka rive analize. Men pa kont m te fini pa jwenn li pa la swit. E se konsiltan sa yo jodi a ki ansanm avè m jodi a. Waw! Antouka monchè, mwen felisite w. Pa bliye nou toujou sou plato Kisa w fè? E kesyon k ap vini pou m poze w la se, èske w kapab di nou ki plan w nan 10 an ankò? 10 an se gen yon gwo firm de consultation pou Ayiti nan kesyon anviwònman. Waw! Antouka mwen felisite w, se vrèman vrèman a felisite. Èske w gen yon grenn mo? Paske la nou pral fini paske nou pa ka pran anpil tan. E nou toujou sou plato Kisa w fè? Al abòne pou ke w kapab viv rezon ki fè w sipoze viv. Chak fwa ou tande yon jèn k ap fè yon bagay ki espesyal nan sosyete a, m panse ke sa se yonn nan rezon pou ou menm k ap gade m la, pou di konsa ke m ap swiv jèn sa, e jèn sa ap pèmèt ke mwen menm mwen viv. E nòmalman, èske w gen yon dènye mo, e èske gen yon bagay ke w ta di, paske mwen menm pèsonèlman, m wè ke gen jesyon de pwojè, montaj pwojè, fòmasyon entansiv, e evalyasyon e konsèy, redaksyon plan dafè, animasyon anviwònman. E nòmalman, tout sa yo se son dè sèvis, pa vre? Tout à fait. Ok. Men mentenan, èske w kapab bay mwen yon pwen sou chak pwen sa yo? A di w ap ban m yon grenn ti detay sèlman sou chak grenn pwen sa yo. Yon fason pou ke, pou moun k ap gade nou yo kapab plis gen ide de sèvis ke w ofri yo. Bon, nòmalman, nou deja ofri sèvis yo e ke nou afiche yo nan afichèt ke nou genyen an, yo deja detaye. Donk, il suffit ke yon moun ou bezwen yon sèvis e konsa ou kapab kontakte nou e lè sa nou kapab fini pa delivre sèvis la jan ke nou menm nou sanse ofri l lan. Men sepandan, jan ke nou te di l deja nan ekspoze ke nou te fè a, animasyon anviwònmantal la se yon sèvis ki ap gratwit e ke se nou menm ki ap bay tèt nou volontèman pou nou kapab ofri l a popilasyon an. E se sou baz focus group, konferans deba, fòmasyon ke nou sanse ap fè l. Ok. Alò, mèsi deja. E dènye mo a, se kisa l t ap ye? Kisa w t ap di moun k ap gade w yo la? Bon, jisteman, m ap di tout moun ki ap gade m, fokis sou rèv ou. Travay sou rèv ou pou kapab reyalize l, paske se pa yon moun k ap fè l reyalize, men se ou menm. Goumen pou tèt ou. Stay focus. Waw! Stay focus, goumen pou sa w kwè e goumen pou tèt ou. E nou menm k ap gade m la, kisa w fè?